L'efficacité de l'évangile. Le sang de Jésus, le sang de Jésus. Alléluia. Jezi Kris te vin mouri pou l te ka. Jan bagay sa ye la, fò m al nan evanjelizasyon. Fin prepare, m pral nan misyon. Kounya m ale nan misyon. Jezi Kris te vin mouri pou l te kab ban nou lavi. Se poutèt peche nou yo ke yo te maltrete Jezi. Bonswa, Ana. Bonswa, sè pa m, kòman w ye? Mwen byen, gras a Dye. Mwen anfòm a Jezi. E poukisa w abiye konsa? Ou bezwen mwen poukisa m mal abiye jounen an? Paske mwen wè w vrèman diferan. Kòman m diferan, sè pa m? Ou gade talan, tèt chaje. Kòman sa, cheri? Men w diferan menn, gade eta w, gade, gade. Oh, m santi m alèz konsa. Ou pa wè w? Kòman pou w pa wè m nan? M te deyò a, m pa deyò ankò. Ou sanble yon vye granmoun ki gen baton nan men. Gade eta w. M ta swete w rantre nan levanjil menm jan ansanm avè m, paske deyò a pa gen anyen ki serye ladan. Ou serye? Non, deyò pa gen anyen ki serye vre wi. Paske m santi m alèz jan m ye a. Ou pa wè w, ou pa wè w menm. Ya, m santi m alèz. Ou mèt ap kritike m, men kritik pa vle di pou m fè bak. Gade, depi m sot lakay mwen Pòtoprens. Depi talè a m kanpe la, pa gen pyès jèn ti gason ki te ka pase la, m al tire kèk ti kòb nan men. Oh, gad lavi. M ap reziye m. Men m p ap dekouraje non. M ap tann toujou. Paske m byen bèl la, m byen kanpe. Ok, wi, pa gen pwoblèm. M ta swete w fè menm chemen ansanm avè m, l ap bon pou ou wi. Soti la. Ok. Vini non, vini non, pa di m ou a gen tan, demen se pa pou ou, piga ou konte sou li. Vini non, vini non, pa di m ou a gen tan, demen se pa pou ou, piga ou konte sou li. Bonswa demwazèl. Salut. Kòman w ye? Mwen anfòm. Ok, kòm ou wè m kanpe la, m pa konnen si m deranje w, si w ka ban m yon 2 minit pou m fè yon ti pale ansanm avè w. Wi, ou deranje m. Pa rete kwè m deranje w non, paske sa m pral di w la li enpòtan pou ou. Kisa w ka di m ki ka enpòtan konsa? Ok, bon, kòm pou kòmanse, m ap envite w tande m avèk atansyon paske m vle pale w de Jezi. Sot beni nanm mwen ak lapawòl, kounye a la m pral loure Bondye avèk tout kè m. Jezi se Wa k ap mennen an. Jezi se Wa k ap mennen an. Wa k ap mennen an. Talè, piga sa m tande a se vre non. Epa m tande yon vye moun k ap pale nan zòrèy mwen la, pa di m se yon levanjil, e pa vre. Jezi se Wa k ap. Pito m al gade m wè sa k ap fèt la. Mennen Jezi men. Ok, kounya la pral Pral priye. M santi priye fò m chèche yon kote. Frè m, Bondye beni w. Amèn, amèn, amèn. Ou menm tou, ou menm tou. Amèn, amèn, amèn. Ou aksepte Kris deja? Ah, ki bagay levanjil sa w ap vin pale m la? Bon. Ou te mèt aksepte l, ou pa regrèt non. Bon, m al nan bal mwen tande. Se konsa lavi a ye. Sa k bon pou yo a, yo pa vle. Senyè pou tout sa w fè pou mwen. Mèsi papa. Mèsi. Louwanj pou ou Senyè. Se ou menm sèl ki merite. Alelouya! Amèn. Glwa a Jezi. Non, kòm lavi m deranje, yon kesyon de vye levanjil tout jounen vin ban m pwoblèm nan zòn nan. Ou wè yo wè m yo pa konnen. Ou wè yo wè m yo pa konnen. Mwen menm sa. M ap fè yo ret trankil. M ap fè yo ret trankil. Ey, ti gason. Mesye. Ou ap mache la tèlman prese. La se devan lakay mwen w ap pase la. Devan lakay ou? Ban m mande w ti enfòmasyon. Wi. M kwè se nan zòn sa ou rete la. Wi, wi. Anba a la menm m rete, anba a la menm m rete. Èske ou pa tande pale de bòkò Sen Toma? Bòkò Sen Toma? Non, m pa gen lontan vin ret nan zòn nan. Lè w ap pase isi a fò w fè pridan. Ah, ok, wi. Wi. Lè w ap pase isi a fò w fè pridan. Wi. Tande non. Se jou w ap di w yon ti enfòmasyon m ap mande w. Wi. Jezi papa nou, sa Bondye ki te asepte bay vi l sou lakwa pou l te ka ban nou lavi an. Papa oubyen papa? Papa nou, papa nou. Mwen mande yon bagay, èske ou pa ta renmen asepte Jezi tou kòm sovè? Non. Pou ki rezon? Paske nan sa m ye la, m pa kwè Jezi ka ban mwen. Donk se Bondye ki kreye tout bagay, tout bagay se pou li, ou panse pa kisa l pa ka ba ou? E poukisa w ap mande m tout esplikasyon sa? M gen obligasyon pou m ba w tout? Non, se paske m, ban m di w bagay cheri, paske se paske m konnen gen yon jou w ap bezwen levanjil la, li gen dwa twò ta, e pa gen pi bon plas ke asepte Jezi, lè w asepte Jezi ou bay Bondye lavi w, se pi gwo chwa ou te ka fè nan vi w. Pou m asepte Jezi, pou m ap apiye jan ye la, pou m ap fè ti jou ke m wè w sanble. M pa vle respekte paske m wè se moun Bondye ye. Men, Gade m byen wè chouchou. Tout sa yo se vanite cheri, byen materyèl, plezi lemond yo ye. Yo p ap itil ou anyen ke lavi etènèl la. Gade m byen wè si m ka asepte Jezi. M konnen jan w ye a w p ap ka asepte Jezi, men yon jou kanmenm w ap konnen sa, w ap bay sa m ap di w la enpòtans. Paske gon lè w ap bezwen l. Kilè? Lè jou jijman. Ki jou jijman sa? Ou pap konprann sa map di w lan, paske w pa nan plas mwen. E m ta renmen yon jou cheri a, bon kite m tande w, tande sa map di w la. Ou wè m nan wout mwen, ou pa konn kisa m ta fè ou vin deranje m ap pale pandansetan on moun k ap tann. Si moun nan vin wè m ap pran pawòl nan men moun ki te fè sa l pral panse. E tou kòman nou Moun nan pa pi enpòtan pase Jezi baby. Ebyen ok, m ta swete w bay Bondye lavi w. E isi a ta sanble gen plizyè legliz. Wi, gen anpil legliz nan zòn nan la. M aprann ke gen yon derespektan ki fèt nan zòn nan la. E men sèl sa m ap fè w chonje, bò isi a, kòm ou di se isi a bò isi a ou rete? Bò isi a m rete, nan zòn nan la. Se mwen menm ki bòkò zòn nan tande. Se mwen menm ki mèt zòn nan. Wi. Ou tande sa m di w? Wi, wi, ou sanble a sa. Se mwen menm ki mèt zòn nan. Wi. Ou vle pou, ou, depi ou vle pwoteksyon, se la pou vini. Ok, ok. Ou tande sa m di w? Wi, wi, m bezwen pwoteksyon an menm. Paske gen seri de moun nan zòn nan la. Pandan, wè pandan se tan m ap di w sa la. Pandan talè a m sou wout mwen m kontre avèk yon mesye. Men tou, men tou. Amèn, amèn, amèn. Ah, ki bagay levanjil sa w ap vin pale m la? Bon, m pral nan bal mwen byen pwòp, m tande vini si m asepte Jezi deja. M di, ah, ki bagay Jezi sa w ap pale m la? Kite m al fè wout mwen. Nan zòn nan bagay sa fèt la? Nan zòn nan la. Y ap preche levanjil. Ah, se menm moun sa ta sanble k ap devye moun yo nan zòn nan? Levanjil konn devye moun. M pa kwè l ka soti kote l soti la pou l vin deranje m nan sa m ap fè a. Ooh mèsi Senyè mèsi pè pè adorab mèsi papa. A monchè bagay sa gade wè wè mwen m vin ranje zòn nan. Ok. Mwen menm se mèt zòn nan. Mèt zòn nan. Mwen menm se mèt zòn nan. On moun konsa mwen m ap chache pou m fè zanmi avè l. Wè depi jodi a la, Wi. m pral bezwen yon moun la. M pral bezwen yon moun la ki pou ede m. Hey, ok. ki pou ede m jere granmoun yo. Granmoun yo. An, ou gen granmoun ou ap okipe? Ay ti gason, ok, pa gen pwoblèm. M a gentan esplike w plis de bagay yo. Se toujou pase bò isi a. Ok. Nou zanmi paske m wè ou sanble ak yon nèg m ka fè zanmi avè l. Genlè konn fè mirak, m renmen mirak anpil. Depi kounya ti gason, wè, menm si w ale, anyen mal pa ka rive w sou wout. Ou te mèt ale. Sonje sa m di w. Wi. Bò isi a se mwen ki mèt. Aprè sa pa gen lòt ankò. Ok. Ou tande sa m di w la? Wi. E bon peze menm. Ale ti gason. Se. Se, men kote l di m li rete mesye, depi sou kay nèg sa vre mesye. Ou tou wè a kisa l sanble, sa sanble ak yon bòkò wi mesye. Se, gad yon kay mesye, bòkò pa janm rete non bèl kay mesye. Li di m konsa li se mèt zòn nan papa. Chè, nan toulede, m zanmi avè l e m pral bat pou m ka zanmi a pastè a tou. Se, pa janm rete nan bon zòn. Maltrete Jezi prepare, prepare. Sa w konn sa w ap fè a fè. Mwen wè wè yo pa konnen. M ap pran yon grenn bagay. Mwen menm ki di sa. Nou mèt chache m kòb nan katye a. M pa anmède nou, chache m kòb. Kote m ye mwen ap chache m kòb. M ap pran yon grenn bagay. Se sèl ou menm, Papa. Ah, kòmsi se misye. Se fason m te wè li te nan lari a. Se li ki soti pou de vye moun sa yo nan men m. Mache bay moun yo vye konsèy. Mwen menm, mwen menm avè l. M pral konn kiyès ki chèf zòn nan bò isi a. Bonswa. Bonswa, sè m, kòman w ye? Mwen byen, Jezi. Trè byen, trè byen. Se sa. E m se misyonè, m nan zòn nan epi m pase bò isi a la, mwen wè w la, m jis. Ak kiyès w ap viv nan kay la? M ap viv ak fanmi m nan. Ak fanmi w ap viv? Ou konnen jèn fi w ye, m pa vle rantre nan kay kote w ye pou sa vin kreye yon pwoblèm apre non. Non, men. Si w gen moun avè w nan kay la? Wi, m gen moun ansanm avè m nan kay la. Ok, pa gen pwoblèm. Wi, antre, pase chita. Ok, mèsi. Dakò. Ou mèt pase wi. Pase, ou mèt chita. Ok, mèsi. Dakò. E avan tou, ou konvèti deja? Wi, m konvèti deja. Fanmi an konvèti ankè? Wi. Ok. Mwen kontan, ebyen se sa m ap chèche, m bezwen yon moun ki konvèti jis pou m ka jwenn kote pou m lonje mwen, poutèt ou konnen se misyonè m ye, m nan zòn nan, m pa gen lechwa, kote m jwenn yon kretyèn, yon kretyen m gen dwa poze m la pou demen se m al lakay mwen paske li gentan ta e zòn kote m prale a li bèl distans. Ou konprann? Wi, m konprann wi. M gen kote la wi si w vle. Si w vle rete m ap ka ba w dòmi. Non, pa gen pwoblèm non. Si w ap ban m kote ou mèt ban mwen, m deja trè fatige. E ou konnen travay la, travay la pa fasil. Li pa gwo travay men li pa fasil. Fòk nou oblije fè l konsa. Ebyen ok, ann ale m ap mennen w kote papa. Ok. La m ap soti deyò a m pral chita, kenpòt sa w bezwen ou mèt rele m ap deyò. Ok, ok, mèsi. Ebyen dakò. Mèsi davans. Ok, dakò. Si Bondye, wè, Bondye fè yon bagay pou ou, e sa k fè moun pa vle sèvi Bondye, m pa konn poukisa. Gade kòman Bondye fè m jwenn kote pou m lonje m. O Senyè Etènèl, Papa, m di w mèsi pou gras ou, pou amou w. Mèsi, Senyè, pou jan w sèvi avè m, ou pa kite m pase mizè vre. Menm si travay la difisil, men w toujou pwoteje m, ou toujou ban m fòs, kouray. Ou ban m favè ou, m di w mèsi pou sa. Bondye fè m, ou fè m jwenn kote pou m repoze mwen, pa m repoze m nan pou ata demen si Bondye vle. Mèsi Senyè. Mèsi. M pa t di w jete l? Èske m pa t di w jete l? Li nan men w toujou? Le sang de Jésus! Le sang de Jésus! Oh. Men, demwazèl la pa di m kote douch la ye non. Apa l ale l pa di m kote douch la ye. Waw.